Jésus. Écoute ma voix. Que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Merci Seigneur pou gras ou, pou amou, fidelite ou, pou favè ou envers de nous-mêmes, Seigneur. Si nou la, Seigneur, nou gen rezon pou nou kapab di w mèsi nan minit sa. Nou di w mèsi, Papa, pou pwoteksyon divin ou. Mèsi, Seyè. Nou di w mèsi, Senyè, pou jounen sa ke w te fè nou travèse. Nou di w mèsi, Papa, pou chak moun ke w te soufle souf de vi sou yo menm, malgre soufrans, malgre kalamite. Men, Senyè, ou toujou kenbe yo, ou toujou fè yo rete o pye de lakwa. Aswè sa, Senyè, nou di w mèsi dèske w fè nou prezan la. Nou di w mèsi, Papa, dèske nan moman sa, ou ansanm avèk nou. E n ap mande w tanpri, Pè Sen, ou va dezabiye nou an lachè, men abiye nou avèk manto de gras ou, manto de pirifikasyon, manto de sanktifikasyon. Senyè, aswè sa, nou remèt ou emisyon sa, Senyè. Emisyon, Senyè, k ap nouri lespri, kè, nanm pitit ou yo aswè a. Nou mande w tanpri, kèlkeswa moun, Senyè, ki branche emisyon sa, fè ke yo jwenn yon pawòl pou nanm yo, fè ke nanm yo nouri atravè dè chan, dè louwanj, dè pawòl ou. Nou mande w tanpri, Papa Bondye, e sila yo ki branche, nou di w mèsi pou yo, sila yo ki poko branche, Senyè, nou mande w tanpri, ou va beni yo, Senyè. Mèsi dèske w ap fè sa pou nou menm, mèsi dèske w ap gade nou, mèsi dèske w ap sovgade lavi nou, e mèsi, Senyè Jezi, pou sèvitè ou yo. Ou va dezabiye li an lachè, men abiye li avèk manto de gras ou, manto de pirifikasyon ou, afin ke, Senyè, tout sa ke nou va di, li va vyen de ou menm, Senyè. E nou kwè, Senyè, tout pawòl ki va soti nan bouch nou, li va fè w plezi. Mèsi, Senyè, dèske w tande kri kè nou. Mèsi dèske w ap fè sa pou nou menm. E mèsi dèske w ap pran emisyon sa pou ou, o non de Jezi. Amèn. Amèn. Senyè, ankò yon fwa, nou di w mèsi pou prezans ou, dèske w fè nou prezan la. Nou beni non w e nou ba w glwa ke ou menm sèl ou merite, Senyè. Paske gen anpil moun ki ta bezwen nan plas sa, gen anpil moun ki ta bezwen prezan, gen anpil moun ki ta bezwen yon souf de vi, men nan moman sa, gen nan yo ki nan tiwa mò, gen sa ki kouche sou kabann lopital, gen sa k ap soufri amèman lakay yo, e konsa gen nan yo k ap soufri amèman a la bèl etwal. Men nou menm, mwen menm ansanm avèk fanmiy mwen, mwen menm ansanm avèk oditè, oditris yo, ou fè nou gras, se pa pi bon nou pi bon pase lòt yo, menm kan ke Senyè nou gen nan fanmiy k ap soufri, men nou menm ou pwoteje nou, ou kache nou. Nou salye chak oditè, oditris nou yo ki branche live an gen Bondye Studio ki antre lakay yo. E aswè sa nou dedye tout emisyon sa a ou menm ki branche live sa pou la premyè fwa. Emisyon sa nou dedye la a ou menm. E se yon emisyon ki toujou antre lakay ou. Pòt li toujou ouvè apati de 8 è pou 9 è 30 e de lundi au samedi nou toujou dans l'air e w ap koute emisyon sa depi Boynton Beach de Florida. Nou swete ke Bondye nan amou li, li va fè w toujou rete nan prezans an Bondye. E nan non di staff komite Gen Bondye Studio Lindor, nou voye yon gwo kout chapo a chak oditè oditris nou yo, Bondye beni nou, Bondye fè nou gras, nou renmen w e ou menm ou va toujou fè kè w kontan. Nou salye la fami Lindor, la fami André, la fami Charlot, la fami Duré. Nou salye pastè Enrique Lara, nou salye Pastè nou, Pastè Zacharie k ap koute nou di kote de Boynton Beach. Nou salye Pastè Daniel k ap koute nou di kote de Miami. Nou salye Pastè Jacques k ap koute nou di kote de Ayiti. Nou salye Pastè Benoît Dessalines k ap koute nou di kote de Miami. Nou salye la famille Jean Etienne. Nou salye la sè Sandra. Nou salye la sè Emanise Belloni. Nou salye osi la sè Carmen Etienne. Nou salye la sè Angela Guerrier. Nou salye osi frè Dulton Fils. Ke Bondye kapab beni nou e ke Bondye kapab fè nou gras. Nou salye osi la sè Widnise. Nou salye la sè Belloni. Nou salye osi frè Ti Blan. Nou salye osi la sè Roseloude Jean. Nou salye osi frè Sony. Ke Bondye kapab beni nou, ke Bondye kapab fè nou gras. Nou salye frè Robens. Emisyon sa se emisyon paw la ki antre lakay ou. Nou salye la sè Sans Peur. Nou salye osi tout moun ki branche emisyon sa. Ke Bondye kapab beni nou, ke Bondye kapab fè nou gras. Nou salye osi la sè Edwidge Jean Baptiste. Nou dedye tout emisyon sa a ou menm, ou menm ki branche emisyon sa pou la premyè fwa. Nou salye la sè Monique. Nou di w byenvini nan emisyon sa, ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab fè w gras e ke Bondye kapab pase ansanm avèk nou. Nou salye la sè Aldolpha Lindor, Bondye beni w, nou di w byenvini nan emisyon sa, emisyon sa ki se emisyon pa w la. Nou salye frè Evens Paul. Bondye beniw nou salye frè Mackends ke Bondye kapab beniw e ke Bondye li menm nan amou li li kapab fèw gras nou salye osi chak moun kap koute nou di kote de Brezil di kote de Canada di kote de Chili di kote de Sendomeng e di kote de Delma Ayiti Mexique. Bondye beni nou, Bondye fè nou gras aswè sa tout emisyon sa dedye a nou menm ki branche emisyon sa e nou di w byenvini nan emisyon sa e de la nou di w si ou menm ou poko abòne emisyon sa si ou menm ou poko pataje emisyon sa e si ou menm ou poko kite yon like pou fè ke ou apresye sa ke nap fè a nou envite w aswè a. Pou kapab kite yon love ou si mwen se ou kapab like ou kapab share pou nou menm e ou kapab pataje pou nou menm se meyè fason pou kapab ede nou avanse avèk a lèd de Dye e se meyè fason pou nou kapab travay ansanm pou nou kapab bay Senyè a glwa pou sa ke li merite. E de la nou di w bòn adorasyon, bòn ekout dan le Senyè. Nou salye la sè Nou salye la sè Nayou Saint-Cyr, nou di w byenvini nan emisyon sa, emisyon sa ki se emisyon pa w la. E tout swit nou va fè plas a sèvitè nou, Frè Lindor. Frè Lindor, Bondye beni w, nou di w byenvini nan emisyon sa, Bondye beni w, ke Bondye kapab fè w gras nan minit sa. Bondye beni w sè Lindor, Bondye beni chak oditè oditris ki branche live ke Bondye studio jodi a se jedi ki 18 novanm 2021 sonje ke chak 18 novanm nan peyi nou sitou okap ayisyen genyen bèl bagay. Lè w nèg te timoun, bèl bagay, atravè Vètyè, tout moun, tout timoun, anpil moun ale la. De se lè sa ke ou pral tande deklarasyon prezidan. Men, nou pèdi bagay sa yo kèk jou, kèk ane nan peyi Dayiti. Men, tout ansyen yo konnen kisa fèt sa ye pou peyi, sitou pou Okap. Konprann? Sitou pou Okap, menm lè se pou tout peyi a, men se Okap. Se la ke nou te kò nou te pran fè batay de Vètyè a. Epi se la endepandans lan ta pral deklare tou. Anben se sa k fè ke nou menm Ayisyen, nou toujou rete Ayisyen. E nou toujou admèt ke pou nou toujou ap pale de istwa peyi nou. Menm lè ke li te mal, men kanmenm se yon bèl istwa paske. Lè yon peyi pran endepandans, yon ti peyi konsa goumen avèk yon seri de gwo, gwo peyi pou nou kapab retire nou anba peyi sa pou nou pran endepandans nou, menm lè nou pase endepandans lan anba pye, men se yon bagay ki rete nan listwa lemond, chak fwa yo gade ti Ayiti ki pran endepandans, gen anpil lòt ti, yon lòt bann lòt gwo peyi, se aprè Ayiti fin pran endepandans li, 10 ans, 15 ans de cela, se lè sa yo menm y ap pran, y ap goumen pou yo pran endepandans li. W ap gade Sendomeng k ap moute sou nou la, Sendomeng pa gen endepandans. Li pa gen endepandans. Ou mèt gade palè a Sendomeng lan toujou rete, li pentire an jaune. Moun ki ale Sendomeng, mwen kòm se pase m te pase la, li pentire an jaune. Li pentire an jaune, Sendomeng poko gen endepandans. Men, sa vle di kòm li yon bon, yon bann, anba lòt peyi, yo kite, men Sendomeng poko gen endepandans. Men nou menm an Ayisyen, nou genyen endepandans. Ayiti gen endepandans li. E nou goumen pou anpil lòt peyi gen endepandans. Anben, aswè a, frè m, sè m, nou menm k ap fete, konprann? N ap fete, n ap di Bondye mèsi dèske li fè nou wè jou a, dèske n ap esplike pitit nou sa ke yo te di nou lekòl, enben nou menm timoun an nou pa resevwa yo, n ap esplike pitit nou ki sa ki batay de Vètyè a. Anben aswè a, se avèk tèm sa nou salye tout oditè oditris ki branche live, ki Bondye studio e k ap koute nou kenpòt kote nou ye Ayiti, e moun Dèlma yo, eskize mwen, bann moun Dèlma ki di Frè Lindor, nou toujou branche, ou pa salye, nou salye tout moun Dèlma. Nou mèt kite nou an nou kounye a la, lè madanm la ap salye oditè oditris yo, epi n ap jwenn salitasyon pa nou moun Dèlma. E moun ki Okap Ayisyen, nou salye yo, moun Gonayiv, moun Senmak, moun nan tout peyi Dayiti, nou salye nou. E nou salye moun Sendomeng, nou salye moun ki Brezil, Chili, nou salye moun ki Provo, Naso, nou salye moun ki Etazini, moun ki Kanada, moun ki Lafrans, moun ki Angletè, tout kote Ayisyen ye, Meksik, nou salye nou. Se emisyon paw la k rantre lakay ou. Se sèvitè paw la, sèvant paw la ki la ansanm avèk nou. E tout staff komite Gen Bondye Studio voye yon gwo kout salitasyon pou tout oditè oditris. Anben moman an rive frèm avan ke nou priye pou peyi nou Ayiti, avan ke nou priye pou moun ki malad, avan ke nou priye pou oditè yo, nap mande yon mizik aprè sa pou nou al pase touswit a priyè nou. Li gentan 8 è 22 minit. Enperatè mizik epi nou pral priye pou Ayiti. Nou salye tout mesye m nan solo yo. Wi Seyè. N ap mande w aswè a, Sentespri de Dye. Wi, Papa, ou kapab di yon mo, Seyè. Ou kapab di yon mo, Sentespri de Dye, pou Ayiti, Seyè. Ou kapab di yon mo, Seyè, pou pèp ayisyen, Sentespri de Dye. Ou kòm ou tande deklarasyon bandi yo. Ou tande tout sa ke yo di, kote ke yo di yo fèt rèv. Yo pa anyen, yo pa otorite, yo pa anyen. Men pliske yo t ap mache tiye moun, mete latwoublaj nan peyi a, pliske ou kòmanse fè yo rive pre yo, yo kòmanse ap retire tèt yo. Yo kòmanse ap pale, yo kòmanse wè ke bagay la pa bon pou yo. Anben aswè a Seyè, pandan ke nou pral priye pou peyi a, pandan ke nou pral priye pou kapab debloke peyi a, pou kapab fè yo arete bandi yo, pou kapab fè ke bandi yo mete mete divizyon an mitan yo, Seyè. Ou tande yon chèf gang ki deklarasyon ke l fè. Bagay la kòmanse cho, priyè yo kòmanse cho nan kò yo. Y ap fè fos deklarasyon, y ap fè tout deklarasyon pou yo wè, pou yo retire tèt yo. Men nou konnen ke Seyè, ou pa konn pèdi batay. Nou konnen ke Sentespri de Dye, pitit ou yo k ap priye a, p ap pèdi batay. Enben, aswè a, ou gen rezon pou kanpe devan Letènèl dèzame. Ou gen rezon pou ap di Senyè a mèsi pou peyi nou. Ou gen rezon pou bese byen ba devan Letènèl dèzame pou ap di mèsi, mèsi, mèsi. Ou menm ki yon Ayisyen konsekan, ou menm ki konnen ou p ap vann peyi ou a pou 1000 goud, ou p ap vann peyi ou a pou 2, 3, 4 mil dola. Enben aswè a nou pral devan Bondye. Menm jan ewo nou yo te pran inisyativ sa pou yo te kapab ba peyi sa endepandans. Yo pa te pè, yo pa te gen pi gwo zam nan man yo, men yo te goumen. Yo te goumen pou yo te kapab ba peyi sa endepandans. Yo goumen avèk plizyè lame pou yo te kapab ba peyi sa endepandans e pou yo te kapab jwenn non sa pou yo te rele peyi Dayiti sa. Anben ou menm aswè a ki pa t fè anyen pou ou pa t goumen men w ap jwi peyi sa. Anben aswè a yon sèl bagay pou di Letènèl dèzame. Di Letènèl libere peyi sa. Di Letènèl dèzame si ansyen ewo nou yo te kapab retounen. Pou yo wè tou bèl travay ke yo te fin fè, epi pou yo wè eta peyi sa. Wi, pou Letènèl dèzame fin ban nou libète. Pi li fin moutre nou kòman pou nou kapab viv, pou nou kapab jere peyi sa. Men yon gwoup moun pran peyi sa an otaj. Yon bann nèg ki vle kenbe pouvwa yo, bay zam ay anpil jèn gason, anpil timoun. Yo fin ba yo zam yo pa ka retire li nan man yo ankò. Aswè a Sentespri de Dye. Oh papa m wè w kòmanse ap fè ravaj. M wè w kòmanse ap mete divizyon nan mitan bandi yo. E ou kòmanse fè lapolis arete yo Seyè. E m konnen Sentespri de Dye. Ou menm ki konn fè mirak Senyè. 17 etranje yo ki nan man ravisè yo Seyè. N ap mande w Sentespri de Dye pa lòd ke n ap pase w Seyè. N ap mande w pou yon grenn cheve e 17 misyonè sa yo pa gen anyen men se bandi yo pou yo pran pou yo tiye yo pou yo arete yo pou yo mete nan prizon pou yo ba yo otè moun ki fè yo kidnape yo. Yo gen pli de yon mwa nan prizon se nan prizon nan man kidnapè yo seyè. Aswè a seyè ou menm ki konn ouvè pòt seyè. Ou menm ki konn ouvè pòt ki fèmen. Aswè a pòt ki fèmen devan misyonè sa yo seyè. Ravisè yo pran yo kidnape yo. Wi seyè nap mande w yn liberasyon imedya pou yo menm seyè. Pandan ke nap mande w liberasyon pou moun yo kidnape yo. Nap mande w liberasyon pou peyi dayiti. N ap mande w, eskize, yon liberasyon pou tout Ayisyen, Ayisyèn ki la, Seyè, k ap soufri nan peyi sa a. N ap mande w liberasyon pou yo menm, Seyè. E Papa, nou menm k ap leve vwa nou, Seyè, k ap priye pou peyi sa a, Seyè. Ou va ranpli nou avèk Sentespri de Dye. Ou va ranpli nou, ou va ban nou fòs ou. E ou va ranpli tout sèvant, tout sèvitè, Seyè, k ap priye pou peyi sa a, pou yon chanjman kapab pote nan peyi sa a. Papa, nou konnen ke Sentespri de Dye. Aswè a, Seyè, n ap mande w, Seyè, ouvè pòt Ayiti a byen gran, Seyè, pou envestisè ka rantre nan peyi sa, Seyè. Ouvè pòt la byen gran, Seyè, pou lemonn kapab vin jwenn peyi sa, Seyè, pou peyi sa kapab debloke. Nou pa vle moun, Seyè, k ap mete zam, k ap ofri lajan pou nou kraze pwòp peyi nou. Men n ap mande w, Seyè, pou kapab voye moun ki vle ekonomi peyi Dayiti avanse, Seyè. Wi, Sentespri de Dye, ou va voye Lachin, ki gen lajan, Seyè, ki gen komès, Sentespri de Dye, pou l al envesti nan peyi Dayiti, pou peyi sa, Seyè, pou tout moun kapab travay, Sentespri de Dye, e pou tout moun kapab fè biznis pa yo, pou mechan pa gen pouvwa, Seyè, sou pèp ou a, Sentespri de Dye. Men pa voye. Pa voye lòt peyi k ap vin kraze peyi nou, men voye Lachin pou nou menm, Seyè. Voye Lachin, Seyè, pou Lachin ka vin envesti nan peyi sa a, pou vin met estabilize gwo izin, gwo faktori nan peyi sa a, Seyè, pou pèp ou a kapab travay, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, priyè sa a, Seyè, se pou pwòp peyi nou, Sentespri de Dye. O Papa, ki mal, ki yo mete nan esklavaj ankò, Seyè, kote ke tout ewo nou yo te fin goumen, Seyè, pou te kapab retire peyi sa a nan esklavaj. Men gon gwoup bandi, Seyè, ki kenbe peyi a an esklavaj, Sentespri de Dye. Aswè a, Sentespri de Dye, n ap mande w, Seyè, pou kapab mete konfizyon nan mitan yo, Seyè, pou len kapab tiye lòt, pou len kapab akize lòt, pou len kapab pot tèt yo ba lapolis, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, nou di w mèsi, Seyè, pou dèske w ap pale nan kè direktè polis la, Seyè, ki pa vle wè bandi, ki ap fè yon entèvansyon byen rapid, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, ou menm, Seyè, ki yon vrè Bondye, Seyè, ki fidèl nan lavi chak oditè, oditris, Seyè. Aswè a, Seyè, n ap tann ou, wi, Seyè, pou paske w pral fè mirak, dèske w kòmanse fè mirak, Seyè. Aswè a, Seyè, n ap tann prezans ou nan peyi nou, Seyè. N ap tann prezans ou nan peyi Dayiti, Seyè. E kenpòt kote Ayisyen ye, k ap imilye, k ap imilye Sendomeng, Seyè, k ap imilye Lèzetazini Damerik, k ap imilye Pwovo, k ap imilye Naso, k ap imilye Chili, Brezil, Seyè, o Kanada, Lafrans, Seyè, Meksik, Sentespri de Dye, aswè a, Seyè, leve Ayisyen yo an dinite, Seyè, leve Ayisyen yo an dinite, Papi cheri, paske se ou menm sèl ki kapab leve pèp sa an dinite, Sentespri de Dye, aswè a n ap mande w, Sentespri de Dye, yon touche espesyal pou peyi nou, yon touche espesyal pou tout Ayisyen, Seyè, aswè sa, Seyè, nou kwè ke Sentespri de Dye, ou p ap kite nou wont, Seyè, ou p ap kite nou wont, Seyè. Libète pou peyi Dayiti, libète pou peyi Dayiti, libète pou pèp ayisyen, libète pou peyi Dayiti, libète pou pèp ayisyen, libète pou peyi Dayiti, libète pou Ayisyen yo, libète, libète o non de Jezi. Libète, libète o non de Jezi. Libète, libète o non de Jezi. Mèsi Seyè. Alelouya. Mèsi Seyè dèske ou pral libere peyi nou. Mèsi Seyè dèske ou pral libere peyi nou o non de Jezi. O non de Jezi. Wi, nou di Senyè a mèsi dèske l ap di yon mo pou nou menm. Nou di Senyè a mèsi dèske l ap di yon mo pou peyi Dayiti. An nou louvri, an nou ba Bondye glwa. Apre, a 8 è 45 bòn minit, nou pral priye pou malad yo. A 8 è 45 bòn minit, nou pral priye pou malad yo. An nou loure, an nou ba Bondye glwa. Operatè, n ap mande w kapab ba pèp la yon bèl mizik pou yo kapab souke kò yo devan Letènèl dèzame. Sitou moun ki malad yo. Èske w pran sante nan kay la la la? Li pa jis sante. Loure loure avèk frè Samuel Obis. Bondye pral fè mirak pou ou aswè a, ou menm ki malad. La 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 la. Ou menm ki gon pwoblèm aswè a, Bondye pral fè mirak pou ou. M pa konnen kisa ke w ap sibi aswè a. M pa konn ki imilyasyon. M pa konn ki maladi k sou ou menm aswè a. Bondye pral fè mirak pou ou menm. Yon mirak Bondye pral fè. Alelouya, alelouya. Souke kò w, souke kò w, Bondye pral fè mirak nan lavi w aswè a. Se Sizèt kote w ye a, Bondye pral fè mirak. Adolphe, sè Carmen Etienne, sè Dadi, prepare nou, Bondye pral fè mirak pou nou menm. Sè Yayou Ceci, Bondye pral fè mirak pou ou menm. Bondye pral fè mirak. Frè Paul, Bondye pral fè mirak. Pastè Enike Lara. Sè Sandra, Bondye pral fè mirak. Frè Smith, Bondye pral fè mirak. Prepare, prepare. Prepare w, prepare w, Bondye pral fè mirak nan lavi w aswè a. Prepare w, prepare w, Bondye pral fè mirak nan lavi w aswè a. Prepare w, prepare w, pou w kapab resevwa mirak sa a. Bondye pa w la pral fè mirak aswè a. Ou menm ki gon fanmiy ou ki malad. Li ka fè l ankò. Wi, li ka fè l ankò. Li va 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 fè l ankò. Bondye pa w la fè l. Pandan ke nou pral priye, pran pozisyon, pran pozisyon, Bondye pa w la fè l. Souke kò w, souke kò w, ou menm ki malad. Deklare la gerizon divin sou lavi w aswè a. Nou bezwen tout moun remoute ankò, tout moun ki t ap kòmante, remoute, remoute, nou pral priye. Paske w gen frè w, gen sè w, gen fanmi w ki malad. Wi, Bondye pral kraze sèkèy la pou ou, Bondye pral bouche tou a pou ou menm. Bondye pral ouvè pòt ki fèmen pou ou menm. Bondye pral retire frè w la nan lopital la. Bondye pral retire manman w nan lopital la. Bondye pral retire kouzin ou a lopital la. Bondye pral fè l, li fè l, li fè l ankò. Enhen, li ka fè l ankò. Remoute, remoute. Pran pozisyon, pran mal pou ou menm. Nou pral devan Letènèl dèzame. Nou pral di Letènèl fè l pou ou, fè l pou mwen. Li ka fè l ankò. te fè l pou Jozèf, li kapab fè l pou ou. Li te fè l pou Eli, li kapab fè l pou ou. Li te fè l pou Àn, li kapab fè l pou ou tou. Li te fè l pou Dànyèl, li kapab fè l pou ou. Li te fè l pou Jòb, li kapab fè l pou ou tou. Sèlman aji lafwa w. Desann ou devan Letènèl dèzame. Imilye w devan Letènèl dèzame. Mwen menm, pèsonèlman, m pa konn pou lòt moun, mwen menm se yon domèstik m ye pou Letènèl dèzame. Mwen menm se yon domèstik m ye pou Letènèl dèzame. Mwen menm se yon kapèt m ye. Mwen menm se yon twal pye ke m ye pou Letènèl dèzame. Senyè, men domèstik ou a, Senyè, men kapèt ou a, Sentespri de Dye. Mache sou mwen, fè sa w vle, Seyè. Paske mwen imilye m devan w, Seyè. M desann byen ba devan w, Letènèl dèzame. Papa, aswè a, Seyè. Nou vin devan w, Seyè. Wi, nou vin devan w, Letènèl dèzame, pou frè nou yo, pou sè nou yo, ki kouche sou kabann lopital, ki san sekou. Li gen anpil, Seyè, se lakay yo y ap soufri. Li gen anpil, Sentespri de Dye, yo tèlman ap soufri, men yo pran lari a kanmenm. Kote yo chita nan mache a, se ti dlo y ap vide sou tèt yo. Se ti glas ke y ap souse, Seyè. Se kote yo ye nan mache a, se la y ap bwè medikaman yo, Seyè. Yo pa ka rete lakay. Si yo rete lakay, yo pa gen pèsòn moun ki pral lonje lamen ba yo. Aswè a, Seyè, gen anpil moun, Seyè, k ap soufri avèk yon maladi. Aswè a, Seyè, ou menm ki gen men gerizon, ou menm ki konn touche moun, ou menm ki konn libere moun, Seyè, ou menm ki konn ba moun egzeyat, Seyè. Aswè a, n ap mande w yon egzeyat pou chak grenn moun, Seyè, ki sou kabann lopital. Kounye a la menm, Seyè, m ap mande w pou kapab fè entèvansyon sou malad yo, Seyè. E gen anpil nan yo, fanmi yo pa ka gade yo. E gen anpil nan yo, Seyè, lè fanmi yo parèt nan lopital la, an tande lwen yo ap kriye, men lè yo parèt devan maladi a, yo pa kriye ankò paske yo pa vle pou yo wè maladi a se yon ka pèdi, Seyè. O, aswè a, Seyè, ou menm ki konn bay vi, ou menm ki konn leve moun an dinite, ou menm ki konn touche malad, Seyè, chèche dlo sa k nan zye fanmi yo non, Seyè. Wi, gen anpil fanmi ki deja di w mèsi, Seyè. Chèche dlo ki nan zye fanmi Andréas, Seyè. O, alelouya, glwa, Seyè. N ap mande w, Seyè, pou w kapab chèche dlo sa, Seyè, ki nan fanmi André a gen yon dlo nan zye l, Seyè. Wi, Seyè, yo gentan di w mèsi, Seyè, dèske w chèche dlo sa pou yo menm, Seyè. E yo gentan ap ba w glwa, yo gentan ap fete paske Bondye pa yo a fè l pou yo menm, Seyè. Yo leve sè Sizèt André an dinite, Seyè. Aswè a, se ou menm sèl ki kapab fè sa pou fanmi sa, Seyè. O, Papa, yo pa wè kisa ke yo te kapab ofri w kòm rekonpans, men yo ofri w kè a yo, Seyè. Yo ofri w kè yo, Seyè, yo di w mèt fè sa w vle avèk kè yo. Yo devni yon kapèt pou ou menm. Yo menm se yon, yo menm yo imilye yo, se yon twal pye, Seyè. Yo menm se yon domèstik yo ye pou ou menm, Seyè, aswè a, paske pou sa w fè pou yo menm nan lavi André, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, li gen anpil oditè, oditris, Seyè. Se kapèt yo ye pou ou menm, Seyè. Se domèstik yo ye pou ou menm aswè a, Seyè. Papa, m pa konnen. O, malad yo, Seyè. Kòm ou deja vizite yo, kòm ou deja touche yo, Seyè. Yo menm se kapèt yo ye pou ou. Se domèstik yo ye pou ou menm, Seyè, aswè a, Seyè, yo bese pye ba devan ou. Yo di w mèt mache sou yo menm, Seyè, siye pye sou yo menm, Seyè. Aswè a, Seyè, n ap mande w yon touche espesyal, Seyè. Sitou nan lopital nou yo nan peyi Dayiti, Seyè. Kote ke pa gen mwayen, Sentespri de Dye. Doktè ap rele, yo pa gen gaz, yo pa gen oksijèn, yo pa gen okenn piki, yo pa gen anyen, Seyè. Lopital la lage vid, Seyè. Aswè a, Seyè, ou menm ki gen famasi, Seyè, ou menm ki gen anpil famasi, Seyè, desann famasi yo pou nou menm, Seyè, pou kapab ba malad yo piki. Pou sa k merite grenn, sa k merite siwo, Seyè, ou va ba yo siwo, Sentespri de Dye va ba yo grenn. E sa k merite sewòm, Seyè, ou va ba yo sewòm. Sa k pral opere, Seyè, ou va opere yo, Sentespri de Dye. Aswè a, sa k bezwen oksijèn, Seyè, ou va ba yo oksijèn lavi a, Seyè. Papa, Seyè, chak grenn moun, Seyè, k ap mande w yon touche espesyal, Seyè, k ap mande w, Seyè, pou kapab tande kou kè yo, Seyè, k ap mande w, Sentespri de Dye, yo sèl, Seyè, yo bezwen prezans ou, Seyè, pandan yo kouche sou kabann lopital, pandan ke, Seyè, yo lakay yo, Seyè, pandan ke yo fèmen yo nan yon ti chanm lakay dyab la, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, nou mande w gras avèk pitye pou yo menm, Seyè. Aswè a, Seyè, touche yo, Seyè. Geri yo, Seyè. Gen anpil moun, Seyè, se nan kè wi yo pral opere. Gen anpil moun, Seyè, se nan fwa ke yo pral opere. Gen anpil moun, Seyè, se san. Chak 3 jou, Seyè, yo pral chanje san. Chak 3 jou, Sentespri de Dye, yo pral chanje san, Seyè. Yo bezwen yon ren pou yo kapab fè yon chanjman ren pou yo menm, Seyè. M leve frè Rony devan w, Seyè, k mande w touche espesyal, Seyè. O Papa, yon lòt fwa ankò, nou leve sè Sizèt devan w, Seyè. Nou leve kouzin a sè Aldòf la devan w, Sentespri de Dye, ki bezwen yon touche espesyal, Seyè. E nou leve chak oditè, oditris, Seyè, ki gon fanmi yo ki malad, Seyè. O, ki bezwen yon touche espesyal, Seyè. Aswè a, Seyè, retire dè soufrans, Seyè, nan pitit ou yo, Sentespri de Dye, paske yo deja di w mèsi, Seyè. Al fè entèvansyon nan lopital yo, Seyè. Al bay egzeyat nan lopital yo, Papa, Seyè, aswè a, nou bezwen yon touche espesyal pou chak grenn oditè. Papa, yo va louwe w, yo va ba w glwa, yo va di w, men kote ke w te pran yo, men kote w retire yo anba maladi, Seyè. E gen anpil moun, Seyè, se pandan ke yo malad menm, Seyè, ou va al pale nan kè yo, pou yo kapab sèvi w, Seyè. E gen anpil moun ou rele, Seyè, se nan aksidan ke w rele yo. E gen anpil moun ou rele, Seyè, se pandan ke yo te sou lanmè a, Seyè, yo te wè lanmò anfas. Ou rele yo, Seyè. Papa, aswè a, Seyè. O, gen anpil oditè, oditris nou yo, Seyè, ki malad, Seyè, ki bezwen prezans ou, Seyè. Ki bezwen prezans ou aswè a, Seyè. Ou va di yon mo pou yo menm, Seyè. Touche vi, touche sous lavi a sou yo menm ankò, Seyè. Paske Sentespri de Dye, se prezans ou ke y ap chache. Wi, Seyè. Tande kri kè yo, Seyè, aswè a, Seyè. Malad yo devan w. Moun ki kouche sou kabann lopital yo devan w, Seyè. Moun ki fè sik, tansyon yo, Seyè. Moun ki fè kis nan ovè yo, Seyè. Moun ki fè foulbòm yo, Seyè. Fanm ki pa ka anfante yo, Seyè, yo devan w, Seyè. Ki toujou gon pèt de san, Seyè. Yo devan w, Seyè. Fè entèvansyon, Sentespri de Dye. Papa, y ap tann ou, Seyè, pou kapab fè entèvansyon nan lavi yo. Pou kapab geri yo, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, ou va kraze sèkèy peche sa, ou va kraze sèkèy maladi sa, Seyè, ou va bouche, ou va bouche tou yo te, Satan ledyab te fouye pou pitit ou kapab antere ladan, men se Satan ledyab ki antere ladan, Seyè, ou va kraze sèkèy la o non de Jezi, Papa, liberasyon, n ap mande w pou pèp nou yo, nanm ki malad, Seyè, aswè a, Sentespri de Dye, Tande kri kè yo, Seyè. Tande kri kè fanmi yo, Seyè, k ap kriye devan w, Seyè, pou w kapab touche fanmi yo ki malad, Seyè. Aswè a, Seyè, m konnen ke Sentespri de Dye, ou p ap kite nou wont, Seyè. M konnen ke, Seyè, ou va ouvè dè pòt ki fèmen pou malad yo, Seyè, pou w kapab libere yo. Pou w kapab fè yo kite lopital la, Seyè, e pou w kapab fè yo kite lakay yo, Seyè. Papa, mèsi, Seyè, dèske w deja fè gerizon divin, dèske w deja voye dè doktè, ki ou voye dè doktè nan tout lopital ki gen nan mond lan, Seyè, pou w kapab geri pitit ou yo ki malad, Seyè. E nou di w mèsi davans, Seyè, dèske w geri sè Sizèt. Nou di w mèsi davans, Seyè, dèske w geri moun ki malad, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, menm jan w te fè l pou nonm 38 an, menm jan w te fè l pou Àn, Seyè. Menm jan w te fè l, Sentespri de Dye, pou fanm pèt de san, Seyè. Aswè w va fè l, Sentespri de Dye. Papa, nou di w mèsi pou lageri. gerizon divin. Nou di w mèsi, Seyè, dèske ou deja geri, dèske ou deja fè mirak nan emisyon Ke Bondye Studio, Seyè. E gen anpil moun, Seyè, k ap tann pou yo temwanye grandè w. E gen anpil moun, Seyè, k ap tann, Seyè, pou yo kapab temwanye grandè w, Seyè. Ba yo temwayaj vivan, Seyè. Ba yo temwayaj vivan, o non de Jezi, Seyè. Ba yo temwayaj vivan, o non de Jezi, pou yo temwanye grandè w, Seyè. Pou mechan yo kapab wè, se Bondye pa yo a ki geri yo. Pou mechan yo kapab wè, se Bondye pa yo a, Seyè, ki leve yo. Moun ki te kokobe, ou fè yo leve mache, Seyè. E moun ki avèg, Seyè, ou fè yo wè, Sentespri de Dye. Aswè a, Seyè, nou dedye priyè sa a tout maladi ki kouche sou kabann lopital, ki lakay yo, Seyè. Nou dedye priyè sa a ou menm sèl, Seyè. Papa, tande kri kè nou. Beni nou, Seyè. Pran swen yo, Seyè. E pa kite yo wont, Seyè. O non de Jezi, Seyè, nou deklare gerizon divin. O non de Jezi, nou deklare gerizon divin. O non de Jezi, nou deklare la gerizon divin. O non de Jezi, maladi ou pa gen pouvwa sou pitit Bondye yo. Maladi ou pa gen pouvwa sou sè Sizèt. O non de Jezi. Maladi ou pa gen pouvwa sou pitit Bondye yo. O non de Jezi. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Dèske w fè oditè, oditris yo lib, yo pa malad ankò, o non de Jezi. Amèn. Entèvansyon imedya, o non de Jezi. Amèn. Entèvansyon imedya, o non de Jezi. Wi, Seyè. Wi, Papa, nou di w mèsi. Mèsi, Seyè, pou malad yo. Mèsi, Seyè, dèske w touche malad yo. Wi, nou di Senyè a mèsi dèske li te tande kri kè nou ki t ap priye pou moun ki kouche sou kabann lopital, pou moun ki malad lakay yo. Ke Bondye fè entèvansyon nan lavi yo. E n ap pase sè Lèdò touswit mikwo a pou l kapab fè dèzanons. Apre sa, sè Lèdò pral preche pou oditè, oditris yo. Yo pral pale nan non Letènèl dèzame. Sè Lèdò, yon lòt fwa ankò, Bondye beni w sè m. Bondye fè nou beni w frè Lèdò, nou di Senyè a mèsi pou gras li, pou amou, fidelite li, pou konpasyon li anvè de nou menm. Nou beni non Senyè a e nou bay glwa. E nou di chak oditè, oditris nou yo, Bondye beni nou, ke Bondye kapab fè nou gras e ke Bondye kapab touche nou. Nou salye la sè Erana Davilus, Bondye beni w. Aswè sa nou dedye emisyon sa a ou menm, frè Frédéric. Tout emisyon sa dedye a ou menm, frè Louvani. Louvania, Bondye beni w, sè Dadi, Bondye beni w. Ke Bondye nan amou li, li pwoteje nou, li kache nou, li sovgade lavi nou. E ke Bondye kapab fè nou gras, frè Jean René. Ke Bondye nan amou li, li sovgade nou, li kache nou, li pwoteje nou, e li bay nou soufle souf de vi sou nou menm. Nou salye frè Francky, Bondye beni w e nou di w byenvini nan emisyon sa, emisyon sa ki se emisyon pa w la, ki toujou antre lakay ou avèk de lwanj. Frè Lenel, frè Smith, Bondye beni nou. Aswè sa, nou dedye tout emisyon sa a ou menm ki branche emisyon sa pou la premyè fwa e nou di w byenvini. Frè Tolès, Bondye beni w, byenvini nan emisyon sa, ke Bondye kapab beni w. Sè Adnel, frè, sorry, frè Adnel, Bondye beni w e nou di w byenvini nan emisyon sa, emisyon sa ki se emisyon pa w la ki toujou antre lakay ou, si ou menm ou branche pou la premyè fwa, nou swete ke Bondye nan amou li, li kapab pwoteje w e beni w anba pwoteksyon divin li. E ankò yn fwa, chè oditè, oditris nou yo, nou di w mèsi pou prezans ou e nou va ofri ou yon lekòl ki se avni pou ou menm. Ou menm k ap viv ann Ayiti ki ta bezwen al mete konesans nan ou menm, ki ta bezwen jwenn yon referans pou kapab aprann penyen, pou kapab aprann makiye e pou kapab aprann fè zong, pou kapab aprann mete alonj, grèf, ebyen aswè sa n ap ofri w yon lekòl ki se Carmel, école cosmétologique, cosmétologie moderne et de maquillage. Ou menm ki ta renmen chanje look an de tanzawot, tout jounen ou pral depanse lajan pou al chanje look, ebyen aswè sa se yon sèl lekòl la ki kapab ede w fè sa, se Carmel École Cosmétologie Moderne et de Maquillage ke ou menm w ap twouve nan nimewo 7 riyèl Pasyans du Cap Haïtien. Nou kwè ke ou menm ou deja fè sa deja, sof sèlman ke li rete senpleman pou kapab la ale w ap tann dat douvèti lekòl la. E ou menm si w ta bezwen plis enfòmasyon kapab rele nan 33 54 32 79 31 36 33 18. E depi kou yo y ap kòmanse apati de 13 desanm 2021. E yo gen yon orè fleksib lasemèn oudimwens nan wikenn. Ou menm ki pa gen tan lasemèn, ou menm ki pa gen tan nan wikenn, ou kapab chwazi lasemèn oudimwens nan wikenn. Medam yo, mesye yo, pa t kesyon de fi, pa t kesyon de gason, nenpòt moun nan depi w vle aprann ou kapab ale. E konsa, ou va mete konesans nan ou menm. Medam yo, mesye yo, ou kapab fè jès sa pou madanm ou, pou pitit ou, pou yon ti fanmiy ou, e nou kwè ke Bondye ap ede w. E ou menm si w fè sa, w ap ede sè ou ki se la sè Carmel. Bondye beni nou e m kwè ke nou entèlijan anpil. E nou kwè ke yo pwolonje bous yo, paske yo te deja ba la 10 premyè bous yo, li te gentan fini e yo pwolonje yo ankò, ke atestan ke ou menm si ou ale konnya la nan moman sa, non sèlman y ap ba w demi bous epi y ap fè w kado yon mayo gratis. Nou swete ke pye kout pran devan, nou kwè ke ou menm se meyè fason tou, lè w ap sèvi Bondye tou, se meyè fason pou kapab ede yon frè ou yon sè, menm si w pa ka ba l tout tan, men ou montre l kòman pou l voye wòch la, ou fè, ou mennen yon moun ba l, sa Bondye pran plezi ladan l. Ebyen aswè a frè m sè m, nou pa genyen yon lòt lekòl kòm referans, kòm lekòl de l'avenir. Se Carmel, école cosmétologie moderne et de maquillage. Nou di w pye kout pran devan, paske jou ap mache a gran pa. E ou menm ki ta renmen kondwi, nou kwè ke nou gen yon lekòl ke ou menm ou kapab rann ou ladan l, Site Lèsko, akote lekòl pwofesyonèl la, li rele Teknik Oto Ekòl, pandan ke w ap aprann epi ou menm w ap tou sòti avèk yon pèmi kondwi 5 an. E nou kwè ke ou menm ki ta bezwen fè sa, Touswit, pye kout an pran devan paske m kwè ke yo va gen yon spesyal la pou mwa desanm nan. Se la ke pou al chwazi. E depi w parèt ke ou di se Gen Bondye Studio Ledò ki voye w, ou deja gen yon rabè spesyal paske avèk yon akèy chalere, nou yo dayè yo deja di w byenvini nan o Teknik Oto Ekòl e byenvini nan lekòl la ke ou pral aprann pou penyen. Bondye beni w, ke Bondye kapab fè w gras e ke Bondye nan amou li fè w, li beni w. E ou menm k ap koute nou Meksik, trè byento nou va di w men ki kote pou w al manje. M pa konnen sè Irana poko voye adrès la ban nou, n ap tann li. Trè byento nou va di w men kote pou w al manje, ou pa bezwen al frape tèt ou ni tire tèt ou mache anpil, nou va di w men kote pou al manje e men kote pou al koupe cheve w. Bondye beni w, ke Bondye kapab fè w gras e ke Bondye nan amou li, li pwoteje w, li kapab fè w gras nan non Senyè a. Wi, nou di Sè Lindor mèsi pou e anons nou nan emisyon Gen Bondye Studio. Enben, moman an rive pou nou tande yon trè trè bèl chanson. Apre sa, nou pral tande la parole de Dieu avèk Sè Lindor. E ou menm ki branche live Gen Bondye Studio, chak moun gen travay ou devan Letènèl dèzame. Di Letènèl dèzame, men ou aswè a. Lavi. Ofri Letènèl dèzame lavi ou aswè a. Letènèl dèzame, men ou aswè a. Resevwa mwen. Resevwa mwen kòm yon sakrifis. Jezi. chanson e m renmen anpil. Gen de fwa ke lè m nan machin mwen, m ap tande l. Ou konprann, m ap tande l. Se li ak Frè Doronèt m renmen tande anpil, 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 anpil. Aswè a n ap di chak oditè oditris ki branche live Gen Bondye Studio. Gen Bondye Studio Lindor gen yon gwoup WhatsApp. Nou gen yon gwoup WhatsApp, men gwoup WhatsApp ke nou genyen an se la parole de Dieu ke nou pale ladan. Si w gen yon bèl panse, e si w gen yon bèl vèsè, ou kapab pataje l. E si yon oditè oditris ta vle pou yo rantre nan gwoup sa, ou mèt di frè Lindor wi, oubyen voye nimewo telefòn ou, n ap mete w ladan. E si nou gen yon mesaj trè enpòtan ke n ap pase tou, n ap pase l nan gwoup WhatsApp la. Sa vle di ou menm ki la, si w vle patisipe, w ap di wi. Si w pa vle tou, nou pa fòse w. Men, si nou gen yon mesaj, se atravè gwoup WhatsApp la n ap fè pase mesaj la. Gen anpil moun, depi w vle patisipe, ou kapab di nou sa. Kòm nou gen anpil moun ki gen nimewo telefòn deja ki nan men frè Lindor, enben n ap tou pran w si w vle, n ap tou mete w sou gwoup WhatsApp la. Men si w pa vle, ok, frè Enel di wi, ok, sè Dadi di wi, ok, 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 sè Lindor w ap pran non moun yo, men n ap lèse, gen anpil moun fòk yo kite nimewo telefòn yo, ok, frè Enel m deja gen nimewo telefòn ou. Dakò. Sè Dadi, m pa konnen si nou gen nimewo telefòn ou deja. Nou ka gen gen telefòn a Sè Dadi deja? Nou pa gen. Ekri nimewo telefòn nou anba live sa. Epi n ap tou mete w nan gwoup WhatsApp la. Bondye beni nou. Mèt ekri pandan Sè Lindor pral prepare l pou l kapab. Ok, Sè Dadi. Ok. Se frè Enel. Ok, pandan. Ok, ok. Pran, pran, pran. E pran bik pou nou ekri nimewo telefòn sa yo. Ok. Dakò, dakò. Operatè pran nimewo telefòn sa yo. Sa se pou mete nan gwoup WhatsApp la. Wi, ok, tousuit. Ok. E, se Aldolphe. Ou ekri e telefòn ou se Aldolphe. Paske, ekri telefòn. Bon, nou pral, nou mèt voye, nou mèt di wi ak tout telefòn nou, nou pa gen pwoblèm pandan y ap, e sè Lindor ap prepare epi preche, lè ap pase sou nou. Ok. Etènèl, gran Dye Toupisan, Papa nou ki pli wo nan syèl la, nou di w mèsi, Seyè, pou premye pati emisyon Gen Bondye Studio. Seyè, ou te fè nou gras, Seyè, ou te kouvri nou avèk manto de gras ou. Sentespri de Dye, ou va kouvri sèvant lan ki pral pale nan non w, Seyè, avèk manto de gras ou, Seyè. Pa kite li pale selon li menm, men se ou menm pou ki kapab pale pou li menm, Seyè. Ou va beni li, ou va pran swen li, ou va desann Sentespri. Nan non ou, Papa, avèk Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Bondye beni w. Oh. Sè Kamèn, fò mete nimewo telefòn ou. Tout moun mete nimewo telefòn yo. Ekri nimewo telefòn. Y ap ekri nimewo telefòn yo. Ou met, w ap ekri yo. Ok. Sè Lindor, mikwo pou ou. Nou, ankò yon fwa, nou salye chak oditè, oditris nou yo ki branche e nou konnen depi nou tande tèm sa, nou pral nouri nanm nou, lespri nou avèk yon kout meditasyon nou. E tout swit, nou va ouvè Bib nou ansanm avèk mwen nan Sòm 130 de vèsè 1 jiska vèsè 5. Nou va li pou ou menm nan tèm pa ou, ke ou kapab konprann pi byen. Nan mizè mwen ye a, Senyè, m ap rele nan pye ou. Senyè, koute m non, panche zòrèy ou pou w tande jan m ap lapriyè nan pye ou. Si w t ap make tout zak nou fè, Senyè, ki moun ki ta ka leve tèt devan ou? Men, ou padone nou pou nan ka respekte ou. Vèsè 5 pou fini. Mwen mete tout espwa m nan Senyè a. Mwen mete tout espwa m nan sa li di. Parole du Seigneur. Aswè a nou tande jan ke Bondye li menm Kòman ke nou menm, kòman Labib montre w ke kòman pou kapab priye, kòman pou kapab chante a Letènèl, kòman pou kapab fè entèpelasyon pou ap mande Bondye nan lè w ajenouye, lè w pwostène devan Bondye, pou ap mande Bondye nan mizè w la. Nan soufrans ou yo. Senyè, tande kri kè m non. Tande rèl mwen, panche zòrèy ou bò kote mwen. Gen pafwa ou oblije antre nan chanm ou pou kapab elwanye w de tout moun, elwanye w de mari, de pitit, de madanm, pou kapab la pwostène, ajenouye devan fas Bondye, paske gen pafwa ou gen yon pwoblèm k ap domine w, ou gen yon dlo nan zye w, ou gen yon maladi, ou gen yon soufrans, ou gen nesesite a prezans Bondye. Pafwa se yon kote pou pran apa pou ou menm, pou al pwostène devan Bondye, pou ap di Bondye pou l panche zòrèy li bò kote w, pou l kapab tande kri kè w. Pou l kapab tande lè ke ou menm w ap rele l, malgre eta jan ke nou ye, malgre nou pa bon devan Senyè a, malgre nou pa diy, malgre nou pa sensè devan Senyè a, malgre bouch nou pa pwòp ata menm yon segond pou nou ta va lonmen non Senyè a, men malgre sa, Letènèl pa gade ki moun nou ye. Letènèl pa gade sa. Li toujou fè nou gras, menm lè nou pwostène nou mande l padon. De menm jan tou, menm lè David te peche, li t ap mande Senyè a padon, O Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. E David te konnen li ale pli lwen, li di, Senyè, se kont ou menm menm mwen peche, pa kont lòt moun. Nan Sòm 51. Ebyen aswè sa, si Letènèl t ap make, Letènèl t ap ekri pou mwen menm ansanm avèk ou, eta tout sa ke nou fè Letènèl ki mal, tout zak ke nou fè, ebyen aswè a, nou pa t ap ka kanpe, nou pa t ap ka gen, nou pa t ap ka jwenn padon devan Letènèl. Men piske Letènèl s on Bondye ki gen konpasyon, piske Letènèl s on Bondye ki konn padone, li toujou tou prè pou l padone nou. Pou l ka, pou nou kapab respekte, pou nou kapab wè ki moun Letènèl ye. Paske si Letènèl t ap make pou mwen menm ansanm avèk ou tout zak ke nou fè, ki moun ki te ka leve tèt li devan Letènèl? Ki moun ki te ka apwoche devan Letènèl? Ki moun ki te kapab parèt devan Letènèl? Men piske Letènèl te voye sèlman grenn Pitit li a, pou l te kapab mouri pou mwen menm ansanm avèk ou, pou l te kapab bay nou lavi etènèl ki p ap janm fini, e li te voye Jezikri vin krisifye sou le bwa di Kalvè, se pou peche mwen yo, se pou peche w, se pou peche fanmiy ou. Ebyen aswè sa, nan pwoblèm ke w ye, nan soufrans ke w ye, nan imilyasyon ke w ye, nan maladi k mete dlo nan zye w la, nan pozisyon ke w ye, nan tout sa mechan fè kontre ou menm, tout pyèj mechan mete pou ou menm, tout kòd mechan pare pou ou menm, tout twou mechan pare pou ou menm. Men Letènèl toujou fè w gras. Letènèl toujou pwoteje w, malgre w ap soufri, malgre jan sa ye, Letènèl toujou kenbe w, Letènèl toujou leve w an dignite devan edmi yo, devan mechan yo. Menm si w wè la, menm si w wè moman yo fè nwa, menm si w wè w ap soufri, men gen konfyans a Dye. Fè Bondye konfyans, paske nou wè, lè ou menm lè w panche zòrèy w ap di, O Dye, gen pitye pou mwen. Bondye panche zòrèy ou lè m ap rele w, tande kri kè m yo non. Letènèl tande w. Se ou menm ki pa konprann li, men Letènèl tande w. Pafwa Letènèl kite w ap soufri. Pafwa Letènèl pase ansanm avèk ou nan yon bann wout, li fè yon gran wout long ansanm avè w. Se jis pou l kapab wè ki kantite lafwa ke w genyen. E aswè sa m ap di w frè m sè m, ou menm ki gen yon dlo nan zye, Ou menm ki gen yon kè sere, ou menm k ap pran dè imilyasyon, ou menm ki santi ou san fòs, ebyen aswè sa nou di w, remonte kouraj ou, mande Letènèl fòs, paske Letènèl li menm, li konn ba l fòs, li konn geri moun, li konn touche moun, moun yo voye jete a, moun ki pa gen pèsòn nan, moun ki santi li san sekou. Mande Letènèl fòs. Menm lè yo voye w jete nan Som 27 di w sa. Menm lè w pa gen pèsòn ki kanpe ansanm avèk ou. Menm lè w pa gen pèsòn moun ki wè w. Menm lè w kanpe pou kont pa w. Men sonje, ou gen yon Bondye ki toupwisan, ki toujou la ansanm avèk ou. Li toujou prè pou l kapab kenbe w nan sa ke w ye a. Li toujou prè pou l kapab sove w. E aswè sa frè m sè m, ou pa genyen lòt kote. Ou pa genyen lòt moun pou al lapriyè nan pye l. Ou pa genyen lòt moun ki kapab padone w. Ou pa gen lòt moun ki kapab fè w gras. Ou pa gen lòt moun ki kapab geri w. Ou pa gen lòt moun ki kapab retire w nan sa ke w ye a. Se yon sèl moun ki kapab retire w. Se yon sèl moun ki kapab fè w kanpe. Se yon sèl moun ki kapab fè w wè la gloire de Dieu. Li rele Letènèl dèzame. Ebyen aswè sa frè m sè m, pa dekouraje avèk soufrans ke w ye a, avèk doulè sa k pa janm kite w la. Malgre w pa kapab, malgre w santi w san fòs, malgre w santi w pa viv, men mande Bondye fòs avèk kouraj nan sa ke w ye a. Letènèl ap travèse w tande, Letènèl ap kenbe w tande, Letènèl ap leve w tande. Nan twou mechan pare pou w a, Letènèl ap bouche l epi l ap travèse ansanm avèk ou tande. E se mechan sa menm Letènèl ap fè tonbe ladan l tande. Menm si w wè w ap soufri, men la sèl choz aswè a m vin di w, soufri avèk lafwa, soufri avèk konfyans, paske nou konnen yon jou, Letènèl ap retire w nan sa ke w ye a. Letènèl ap geri w, Letènèl ap mete w kanpe, Letènèl ap seche dlo nan zye w la. E kòd ki mare w la, kote yo antere w la, kote yo mete w la, Letènèl ap dejouke w, Letènèl ap fouye, ap bouche twou a. E Letènèl ap fann lamè a pou l kapab travèse ansanm avèk ou. Menm lè yo bare w adwat, menm lè yo bare w agoch, men Letènèl ap kreye yon fason pou l kapab pase ansanm avèk ou devan mechan yo. Kote w kouche la, gen mechan k ap ri, gen zanmi k ap ri w, paske li wè ou pa sou de pye w, li wè w toujou gen dlo nan zye w. Men yon sèl bagay, fè Bondye konfyans. Avèk konfyans, ou va rive. Avèk konfyans, ou va aboutir tout sa ke w ap mande Bondye. Avèk konfyans, ou va jwenn yon gerizon pafè. Avèk konfyans, ou va rive. E si w pa aksepte soufri, ou p ap janm rive kote w gen pou w rive. Lefètke w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou sipoze aksepte pou w kapab soufri, paske Jezikri te vin soufri pou nou menm, e ou menm ki se yon bwa sèch, ou sipoze aksepte soufri pou w kapab rive kote ou gen pou w kapab rive a. Mwen swete ke Bondye kapab beni ou e ke Bondye kapab fè w gras, ke Bondye kapab touche w nan sa ke w ye a, ke Bondye kapab mete w deyò e ke Bondye li menm li tande kri kè w aswè a e ke Bondye li menm li fè w gras nan sa ke w ye a. Bondye beni w, Bondye fè w gras. Rete la, pa dekouraje. An nou fè wout la ansanm, konsa nou va rive kote nou vle rive a. Bondye beni w. Wi, m kwè ke nou tout ki la nou tande, nou tout ki la nou konprann mesaj Bondye te espere nan sèvant lan, li te kapab pote pou nou, pou nanm nou te kapab nouri. Enben, ou menm ki poko fè volonte Kris, nou konseye w aswè a pou kapab fè volonte Kris. Pou mesaj la kapab manifeste nan ou menm. Paske gen yon, se nan pawòl sa yo ou kapab jwenn grenn pawòl, grenn pawòl pa w la. Se atravè Labib pou kapab jwenn pawòl pa w la aswè a. E nou di chak oditè oditris, ke Bondye beni w, ke Bondye pase ansanm avè w. E sèvant, ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w anba gras, e ke Bondye kouvri tout fanmiy ou avèk tout pitit ou. Bondye beni w ankò. Bon, nou pral pase dan lapriyè tousuit pou oditè oditris nou yo. E nou di tout moun mèsi ki kite nimewo telefòn yo pou yo patisipe nan gwoup WhatsApp Gen Bondye Studio Lindor. Anben, ou menm ki konn priye, ou menm ki kapab chante, ou kapab fè l chak le maten, ou kite yon vèsè di jou pou oditè oditris yo, enpi si w kapab priye tou, ou priye epi ou lèse l sou gwoup la. Se pawòl, la parole de Dieu nou pase sou gwoup la. E gwoup la gen etidyan tou, e nou kapab pote kèlke travay pou yo menm pou yo kapab gade. Ok, sa se sèl mwen menm ki kapab fè l atravè gwoup la. Nou gen yon bann bòs seramik, nou gen bòs plonbri, e nou genyen moun ki konn penyen tou, ki deja diplome kon sè Carmen Etienne ki gen lekòl li. Ok, nou kapab pibliye yon bagay atravè gwoup WhatsApp la pou sè Carmen Etienne, pou mesye plonbri yo, pou mesye elektrisite yo, pou mesye karenaj yo, e gen lòt. Ok, n ap fè l atravè gwoup la, men se sèl frè Lindor ki kapab pibliye. Nou lòt moun yo ap pibliye la parole de Dieu, mwen menm m ap chache pou pwofesyonèl nou yo. Bondye beni nou, nou pral priye, nou pral di Bondye mèsi pou oditè oditris nou yo ki te la ansanm avèk nou. E si w poko kite nimewo telefòn ou tou, ou mèt kite nimewo telefòn ou si w vle patisipe nan gwoup WhatsApp ke Gen Bondye Studio genyen. Tousuit nou pral priye, nou pral di Bondye mèsi. E nou pral di Bondye mèsi pou sa ke li fè, pou sa l ap kontinye fè. Pou oditè oditris nou yo. Paske Bondye ban nou anpil oditè oditris ki vle mache avèk Bondye. Anben aswè a pran pozisyon. Toujou chonje, menm lè m ta va fon ti bliye, men toujou chonje pran paspò w, pran ekstrè dachiv ou, pran CV w, menm lè w depoze kopi CV a ki lakay ou a, toujou pran pa lafwa. Kenbe l anlè, di Senyè men CV a. M t al depoze nan tèl enstitisyon, li poko janm rele m. Seyè fè entèvansyon. Seyè men paspò m. Sa gen lontan m gen paspò a, paspò a fini, m refè l ankò. Mwen bezwen yon viza. Pa mande Bondye ki viza w bezwen, men di Bondye w bezwen yon viza, Bondye ap chwazi peyi k ap bon pou ale voye w ladan. Gen anpil nan nou, se paske nou pa tann Bondye chwazi pou nou menm ki fè nou echwe. Nou ba raketè manje lajan nou. Men si nou te tann Bondye, Bondye kapab voye nou. Paske m gen yon sitwayen ki t ap bay yon revelasyon avèk 1000 goud, li jwenn yon viza 5 an Lèzetazini Damerik. E gen moun ki depanse dè milyon, yo pa ka jwenn viza sa a. Enben, ou menm aswè a, m pa konnen ki sa ke w pral mande Bondye. Ou menm si se yon kle kay w ap mande Bondye, si se yon machin ke w ap mande, si se yon moto ke w ap mande Bondye, kenpòt sa ke w ap mande Bondye aswè a, Se pou aji lafwa w, pou Bondye kapab ba w li. Paske Bondye di se li menm pou ki mande, li va ba w. Frape, li va ouvè pou ou. E sa ke w dezire, se li menm ke l ap fè pou ou menm aswè a. Aswè a, m pa konnen ki kote w kanpe. M pa konnen ki sa ke nan ou menm ou pral mande Bondye. M pa konnen ki sa ke ou vle pou Letènèl dèzame fè pou ou aswè a. Anben, pandan ke nou pral priye, pandan ke nou pral di Bondye mèsi, o Papa, men pèp ou a devan w, Seyè. Men oditè, oditris Gen Bondye Studio devan w, Seyè. Wi, k ap frape pòt la, Seyè. Ki bezwen pou ouvè pòt la pou yo menm, Seyè. Yo gen pòt sa fèmen lontan, lontan devan yo, Seyè. A chak moman yo fon fòs pou yo pouse pòt sa a, yo pa kapab. Pòt la fèmen di, Seyè. Men aswè a, Sentespri de Dye, ouvè pòt sa a, Seyè. Ouvè pòt sa a, Sentespri de Dye. Wi, pòt sa k fèmen an, Seyè. Ou va fèmen pou oditè, oditris yo, Seyè. Paske w konnen, Seyè, ki moun ki fèmen pòt la, Seyè. Ou konnen pi gwo advèsè yo genyen se Satan ledyab, Seyè, ki advèsè yo ki fèmen pòt la sou yo, Seyè. Tout jan yo goumen, Seyè, tout jan yo goumen pou yo kapab ouvè pòt sa, pòt sa fèmen byen di, Seyè. Men aswè a, Sentespri de Dye, ou pa bezwen mato pou ouvè pòt sa, ou pa bezwen pye bich pou ouvè pòt sa. Men Seyè, yon sèl pawòl w ap di, Seyè, w ap ouvè pòt la debatan pou oditè, oditris yo, Seyè, kapab retire nan pwoblèm ke yo ye a, pou yo kapab delivre nan pwoblèm ke yo ye a, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, men nou vin devan w pou oditè yo, Seyè. O, ki gen pwoblèm, Seyè. O, Seyè, aswè a, men yo depoze CV yo anlè, Seyè. Yo depoze CV yo nan tout travay ki genyen. Yo pa janm rele yo, Seyè. Ou menm ki konn fè entèvansyon, Seyè, al pale nan dènye kote yo te depoze CV a, Seyè. Si se nan ONG yo te depoze l, chache ONG ki pi bon, Seyè, pou yo kapab touche lajan, Seyè, pou yo kapab bay ofrann avèk dim nan travay ou, Seyè, pou yo kapab ede moun ki pa kapab, Sentespri de Dye, aswè a, Seyè. Wi, gen anpil moun, Seyè, se yon paspò yo gen nan men yo, sa gen lontan, Seyè, paspò a nan men yo, paspò a fini, yo refè paspò a, Seyè, reste yon de twa ane pou paspò a kapab fini, Seyè, men yo pa janm ka jwenn yon viza pou yo met ladan, Seyè. Aswè a, Seyè, ou menm ki konn bay viza, Seyè, ou menm ki konn debloke moun, Seyè, n ap mande w, Seyè, pou kapab debloke, pou kapab mete viza nan paspò yo, Seyè. Gen anpil moun, Seyè, ki gen yon ekstrè dachiv, men yo pa gen mwayen, Seyè, pou yo kapab fè yon paspò, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, ou menm ki konn bay kòb, Seyè, pou yo kapab fè sa ke pèp ou a bezwen fè, Seyè. Ba yo kòb, Seyè, pou yo kapab fè paspò, Seyè. Gen anpil moun, Seyè, se yon motosiklèt, yo pran imilyasyon, y ap mande moun, y ap kondwi yon motosiklèt pou yon moun, Seyè. Moun nan imilye yo, Seyè. Moun nan di yo kenpòt vye pawòl, Seyè. Aswè a, ou menm ki konn ba moun moto, Seyè. Alelouya, glwa, Seyè. Ki konn ouvè pòt, Seyè. Pou jèn gason sa kapab gen moto sa, Seyè. E moun k ap mande w machin, Sentespri de Dye. Ke w ba yo machin nan aswè a, Sentespri de Dye. Moun, Seyè, ki gen yon biznis, Seyè, ki bezwen Sentespri de Dye. Pou biznis nan, Seyè, kapab grandi, Seyè. Ou va grandi biznis lan pou yo. Ou va grandi lekòl Sè Kamèn Etyèn nan, Seyè. Fè lekòl sa vin yon pi gwo lekòl ki gen nan peyi Dayiti, Seyè, kòm yon referans, Sentespri de Dye. Paske se ou menm ki bay lekòl la, Seyè. Se pa Satan ledyab ki bay li, Seyè. Se rèv li, Seyè. Ou akonpli pou li menm, Seyè. Menm lè tout mechan te kapab kanpe kontre lekòl sa, Seyè. Mwen konnen ke Sentespri de Dye, ou p ap ba mechan pouvwa. Lekòl sa, se ou menm ki konstwi. Se sou ou lekòl sa konstwi. Se pa sou tè l konstwi, men se sou wòch woche a l konstwi. Aswè a, Sentespri de Dye, nou konnen ke Seyè, w ap kenbe Sè Kabèt an dinite avèk tout mari l, Seyè. E pou lekòl sa kapab yon referans nan Okap Ayisyen e pou tout a peyi Dayiti, Seyè. Aswè sa, Sentespri de Dye, e chak oditè, oditris, Seyè, ki gon biznis, Seyè, ou va depoze men w sou biznis yo, Seyè. E sa k ap mande w yon kle kay, Seyè, ke w ba yo kle kay sa, Seyè. Sa k ap mande w machin, Seyè, ke w ba yo machin. Sa k ap mande w patant, Seyè, ke w fè yo pati, Seyè. E sa k ap mande w yon pitit, Seyè, ou va ba yo pitit la, Sentespri de Dye. E kenpòt sa ke y ap mande w, Seyè, ou va fè yo pou yo menm, Seyè. Gen anpil jèn ki fini, ki bezwen ale nan inivèsite, ki bezwen aprann yon bagay pwofesyonèl, men mwayen yo pa pèmèt yo, Seyè. Mete nan men yo, Sentespri de Dye, pou yo kapab defann tèt yo, Seyè, e pou yo kapab sèvi w jiska lafen, pou yo pa doute de ou menm, Seyè. Aswè a, Seyè, n ap mande w fòs avèk kouraj, Seyè, pou w kapab kenbe oditè nou yo, Seyè, an dinite, Sentespri de Dye, paske yo kwè ke, Seyè, se ou menm ki kapab debloke yo. Apre ou menm. menm pa gen lòt moun ki kapab debloke yo, Seyè. N ap tann, Seyè. Nou bezwen de temwanyaj vivan atravè emisyon Gen Bondye Studio, Seyè. Nou bezwen de temwanyaj vivan, Seyè. Menm jan de le pase, Sentespri de Dye, kote nou te gen yon priyè deblokaj an Ayiti, lendi deblokaj, Seyè. Nou te gen de temwanyaj vivan, Seyè. E pou jiskisi, gen moun k ap temwanye grandè w. E pou jiskisi, gen moun k ap mande, Seyè, pou kapab pwoteje frè ou ki te konn ap dirije priyè sa, Seyè. Tout moun ki t ap dirije priyè sa, Seyè. Papa, gen pastè Benwa, Desalin, Seyè. Gen frè ou, frè Lendò, Sentespri de Dye, sè Lendò. O, frè Jocelyn, gen anpil moun, Seyè, ki te yon lidè nan gwoup de priyè sa, Seyè. Menm lè nou tout epapiye, nou tout, gen anpil nan nou ki Etazini. Gen anpil nan nou, Seyè, pa gen, ka gon 3 grenn moun sèlman ki Ayiti. Men pifò nan moun ki t ap priye avè w la, nan 70 moun sa yo, Seyè, ki te la, ki te sou jenou an yo, ou delivre yo, Seyè. Papa, aswè a, Sentespri de Dye, atravè emisyon Gen Bondye Studio, Seyè, nou pa konn pale, nou pa konn pale, nou pa konn priye, men Seyè, ou va tande kri nou, ou va tande priyè oditè yo, ou va fè de mirak pou yo menm, Seyè. Yo va pran mikwo pou yo kapab temwanye grandè w. Yo va pale pou ou menm, men sa ke w fè pou yo, men sa w ap kontinye fè pou yo menm, Seyè. Papa, aswè sa, Seyè, ou wè oditè, oditris ou yo. E ou menm jan sè Lendò ap site non yo, Seyè. Menm jan sè Lendò ap lamante pou yo, mwen menm m ap lamante pou oditè nou yo, Seyè. Papa, leve oditè nou yo an dinite, Seyè. Leve yo an dinite, Seyè. Leve yo an dinite, Seyè. Yo gentan di w mèsi, Seyè, dèske w ouvè pòt biznis pou yo. Mèsi, Seyè, dèske w deja ouvè pòt depatans pou yo. Mèsi, Seyè, dèske w deja ba yo kle kay yo. Mèsi, Seyè, dèske w deja ba yo kle machin nan. Mèsi, Seyè, dèske w voye pitit yo lekòl. Mèsi, Seyè, dèske w ba yo kle moto sa, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, yo gentan di w mèsi. Yo gentan di w mèsi, Seyè. Yo gentan di w mèsi, Seyè. Sè Kamèn ap ba w louwanj, ap ba w glwa, dèske li deja di w mèsi. Frè Tolès deja di w mèsi. E Seyè, lejou lejou, Seyè, m konnen w ap ouvè pòt atravè emisyon sa a. E chak oditè, oditris yo, Seyè, pou kapab ba yo yon biznis, Seyè, pou yo kapab mete l nan sou gwoup Gen Bondye Studio, pou yo kapab di men sa Bondye fè pou yo menm. Men sa Bondye yo a fè pou yo menm aswè a, Seyè. Papa, Papa, leve defi a non, Seyè, pou mechan yo kapab wè pitit ou yo, se ou y ap sèvi tout bon, wi, Seyè. Nou konnen ke Sentespri de Dye, ou ka fè l, Seyè. E ou kòmanse fè l, w ap fin fè l pou yo menm, Seyè. Aswè a, Sentespri de Dye, wi, Seyè, nou kwè ke, Seyè, ou deja kache pèp ou a. Ou gentan libere pèp ou a, Seyè. Ou gentan fè gran bagay nan lavi yo, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè, pou la liberasyon divin, Seyè. Mèsi, Seyè, dèske w libere oditè yo. Mèsi, Seyè, dèske w ba yo sa ke y ap mande a. Mèsi, Seyè, dèske w deja ba yo l, ou fè l pou yo. Satan Ledyab pa gen pouvwa sou yo, o non de Jezi. Satan Ledyab pa gen pouvwa sou yo menm, o non de Jezi. Mèsi pou stasyon radyo Gen Bondye Studio. Mèsi pou santyè de priyè. Mèsi pou lekòl Gen Bondye Studio, Seyè. Ou deja ban nou Sentespri de Dye pou nou kapab voye timoun yo lekòl, Seyè. Se pa nan lekòl a moun pou nou voye yo, men se pou nou gen pwòp lekòl nou, Gen Bondye Studio, yon lekòl pwofesyonèl ki make Gen Bondye Studio pwofesyonèl, Seyè. E nou konnen ke, Seyè, w ap fè l pou nou menm, Seyè. W ap fè l, Seyè. W ap fè l o non de Jezi. W ap fè l o non de Jezi. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Papa. Mèsi, mèsi, mèsi. Amèn. Se nan non Jezi nou priye ou. Amèn. Wi, Seyè, nou di w mèsi dèske w kòmanse ap fè mirak. Nou di w mèsi, Seyè, dèske w kòmanse, w pral kòmanse debloke oditè, oditris Gen Bondye Studio yo. Ou gen de pòt w ap ouvè e w ap kontinye ouvè pòt sa, Seyè, e pou nou kapab gen temwanyaj vivan atravè emisyon sa. E Seyè, aswè a kondwi pèp ou a a ou menm. Pa kite Satan Ledyab kondwi yo vè Satan Ledyab. Men kondwi pèp ou a pou yo tande lapawòl de Dye. Papa nou di w mèsi ankò dèske w ap fè entèvansyon atravè emisyon sa. Seyè, moman rive pou nou kapab tèmine emisyon sa. Moman rive pou nou kapab di w mèsi. Anben aswè a Seyè, mèsi pou prezans ou atravè emisyon an. Mèsi pou prezans ou atravè oditè oditris yo. Seyè, fè yo pase yon trè bòn nwit. Fè yo renmen w, fè yo toujou ap tande pawòl ou. Pa kite anyen fè yo dekouraje. Ou va beni yo, ou va kondui yo, ou va fè yo pase yon trè bòn nwit. Rete nan prezans Bondye. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye sot gade nou. Ou va retwouve emisyon sa. Se pou demen si Dye ve, a 8 è pou rive 9 è edmi. Avèk sèvitè w frè Lindor. Avèk sèvant ou sè Lindor. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè w pase yon bòn nwit. Pastè Niki Lara, buenas tardes, buenas tardes, e good night, good night a tout oditè, oditris. Sè Lindor, lòt fwa ankò, Bondye beni w sèvant. Bondye beni w frè Lindor, nou di Senyè a mèsi pou prezans li ki te enkarne pami nou. Nou beni non li, nou bay glwa ke li menm sèl la li merite. Wi, li merite pou nou kapab di mèsi. E ankò yon fwa nou di chak oditè, oditris nou yo, mèsi pou prezans ou. Mèsi dèske w toujou like, ou toujou share, ou toujou pataje, ou toujou envite yon zanmi w. Nou swete ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab akonpanye w aswè a. E ou menm ki ta bezwen toujou kontinye rete anba live sa, ki ta toujou branche, ou kwè ke ou menm nou toujou dan lè apati de 8 è pou 9 è 30 de lundi jiska samdi. Nou swete ke Bondye kapab beni w e nou swete nou di w good night, rete nan prezans a Bondye. Nou swete w bòn nwi dan le Senyè, ou va kouche ansanm avèk gras la e ou va leve ansanm avèl. Good night tout moun everybody, nou swete ke Bondye kapab beni w e nou va rankontre pou yon lòt emisyon parèy, se va pou demen swa si Dye ve a 8 è pou 9 è 30 an. Bondye beni w. Tchaw tchaw rete la Bondye beni w ke Bondye fèw gras. Good night.